Anpil moun ta renmen fè liv, men pwoblèm ki genyen lè w fenk gen sosyal oubyen w fenk gen lisans lan, pafwa liv konn mande w fò w gen 6 mwa oubyen 1 an. Men w pa bezwen gen 1 an eksperyans pou w fè liv. La se sou platfòm liv la ke m ye, m ap montre nou kèlke ti bagay nan liv, ok? Kèlke ti bagay ki nan liv ki ekstrèmman enpòtan pou nou konnen. M pral montre nou kòman pou nou update pèyman nou e nan liv avèk jodi a, ok? M panse ti bagay sa yo ti bagay pou nou itilize anpil, paske yo vrèman, vrèman, vrèman bon pou nou itilize yo. Ok? E w ap gade platfòm liv lan la, sa vle di maten ou wè kòman sa te pa tèlman gen bras, li te vin fè yon ti monte, li desann apre sa la. So, nan lè sa la pa mal, ok? Men nou pral kontinye montre w platfòm liv lan toujou. E, ok? Kounye a m pral mete tout enfòmasyon yo, tout app yo pou nou sou paj TikTok lan. Paj TikTok lan, ni sou YouTube lan, pou lè nou bezwen link yo, nou just al pran yo, san ke nou pa bezwen kraze kò nou. M panse se fason sa, nou ka sipòte travay lan. Ok, guys? E, m pa mande anpil kòb non, mwen 1228, 1128 dola pa semèn nan liv, se pa mal. Se pa mal, nou konprann, se konsa nan liv, ok? Sa se jou pou demen, kòman w pral travay pou demen. Ok, se konsa, sa se tout sa ki gen nan liv. Nou wè chak jou, demen 18 lan, men kòman l ap ye, ou pral wè pou 19, ou pral wè pou 20. Sa vle di, an jeneral, se konsa platfòm nan ye. Men ki lè k ap bon, men ki lè k p ap bon. Men liv la pa bon ditou New Jersey. New Jersey, sitou Trenton. E liv la pa gou nan bouch mwen ditou, sa fè m pa tèlman travay ladan l. Ok? Nou wè, tout kote monte yo desann yo. Se fason ke yo di w ke bagay yo ap ye. Ok, se fason ke yo di w bagay yo ap ye. Lè yo monte, desann. Kote k monte yo, se travay. Kote k desann yo, sa vle di pa gen travay. Ok, alò la non. Yo di m gon pwoblèm. Se pa yon pwoblèm li ye vre, lè m klike m di m kòmanse travay. M ap pral montre nou se pa yon pwoblèm li ye. Se kèk ti enfòmasyon ke y ap ba w, yo vle pou al gade yo. Menm lè w pa gade yo a 100% vre, yo vle ke pou pase wè yo. Men li pa yon pwoblèm. Si w ta gen page ou an k vini konsa, li pa yon pwoblèm, ok? Ok, m fè back. M fè back. Kounye a m ap chèche pou m kapab rezoud li. Ok? Yo di m nan gon pwoblèm. Epi m di kòmanse tutorial. M kòmanse. Ni pou m ka reponn ti kesyon sa yo. Fò w reponn yo. Thumbtack, wi k ap voye travay. Maten la m sot gade yon travay 2000 dola. Li vo plis ke 2000 dola, gen lòt travay toujou, men m pa fè lòt pati lòt travay yo. Antouka, pa gen kanpe. Ok. E se konsa, guys, nou ap avanse avèk liv lan, ale nan liv lan. Ok, m ap reponn ti kesyon sa yo. Ki pa tèlman long, ki pa tèlman ekstrèmman difisil tou. Ti kesyon sa n ap reponn nan, m panse se ekstrèmman enpòtan pou nou reponn yo, pou nou kapab kòmanse travay. Ok? M ap reponn yo la, m ap reponn yo, epi m fini la, m fini. M di listo, m al anlè, m di m fini. Ok, epi m pral m klike sou kòmanse. Piu. Otomatikman, wè, m fin reponn ti kesyon, m kòmanse. Ok? Sa se foto ki m gen sou liv. Sa se enfòmasyon mwen. Oh, mwen nan bòn kalifikasyon. M pa wè, m pa travay 48 fwa. Nan 2 mwa, m fè 48 bya. Ok? M fè, yes, tout bagay mwen ok. Mwen nan excellent. Sa vle di, ti sa m fè a, mwen pa bay pwoblèm. Kliyan yo pa ban m pwoblèm tou. So, se byen. Ok, se byen. Sa ki pi enpòtan m pral montre nou, se kote ke pou nou mete enfòmasyon pèyman nou. An nou avanse avè mwen. Ok, kote nou wè kran wouj lan, kote ki gen trè wouj lan, edisyon kont lan. Se la pou nou ale. Si nou bezwen chanje pèyman, si nou bezwen konfigire pèyman nou. Tankou mwen, m gen kòb la, m pa janm pran yo. Nenpòt 300 konbyen dola. Pou jodi a, m pral deside pran kòb sa yo. Èske se kont sa? Yep, mwen m ap save kont sa. Men y ap mande, ah, it's okay. Paske yo pral mande pou mete route, non, nimewo account lan, nou konn sa k account lan, nou konn sa k routing number, ok? Se yo m pral mete pou m kapab pran lajan. Men gen des enfòmasyon m p ap mete pou nou pa wè yo, se sosyal mwen avèk kèl lòt enfòmasyon ankò, ok? Se konsa wi lif lan ye guys. Se lif lan se yon aplikasyon tou si w bare, ou ka toujou fè yon ti kòb avèk yo. Pafwa ou pap fè anyen, ou ka fè yon ti lif paske ou pap desann monte machin. E si w jwenn kèk moun pye pa santi tou, konsa gen moun pye santi, konsa gen moun tou ki vrèman, vrèman, vrèman tèt chaje, ou konprann. Men ou konnen se travay nou oblije. Gen moun ou jwenn ki santi cho, gen moun ki santi bon. Lè w rantre nan machin nan, fòk machin ou santi bon, ou konprann? Moun nan mèt gen 50 pwoblèm, ou yon sèl pwoblèm ou genyen, li ka ripòte l. Ou menm ou ka ripòte l tou, ou konprann? Ok, ou ka ripòte l tou. So, kote w make 2 zè PM pou 12 zè AM nan, sa se la pou pwograme l pou lè w bezwen retounen lakay ou. Menm lè li al avè w lwen, l ap retounen avè w lakay ou. Si w bezwen pwograme jou pou travay, w ap ka pwograme jou pou travay, ok? Se konsa, guys. E lif la, fòk ou gen 21 an, epi tou fòk ou gen 6 mwa ale, 6 mwa, ok, 6 mwa. Pafwa yo anmèdan, yo di w fò se 6 mwa sosyal, pafwa se 6 mwa lisans. It's ok, fò w gen 6 mwa, ok. Fò w gen 6 mwa. E sa se platfòm nan la timoun, m ap eseye gade, mwen open li la, pa gen okenn òdè bloke. M ap gade. Ok timoun, nou wè konbyen kòb m gen nan liv? M gen 362 dola 39. Semèn nan m bezwen kòb, m pral pran l. Ok. Kounya la m pral mete enfòmasyon yo. E, ok, nou pral wè si n ap pran kòb sa. Paske kòb sa kòmanse monte la, e fò n pran l baba. Ok, epi nou pral chèche fè demann kòb la. Ok, yo mande w non, tout enfòmasyon. Kote ke endividyèl la, si te biznis li te ye, so m pa fè l pou nou, nou te ka chanje li. Kòm li pa biznis, se non mwen m ap mete, se m mete non mwen pou m ban nou egzanp la. Sitou moun k ap fè la nou, men si w vle w ka si biznis, LLC, nenpòt sa li ye, ou kapab chanje li san pwoblèm, san difikilte, ok. M ap mete adrès lakay mwen. M p ap kite nou gen de bagay, m p ap kite nou wè. E tankou sosyal, tankou sosyal nan, nou p ap kite w wè sosyal la, nou p ap kite w wè tou. E de enfòmasyon m p ap kite w wè la, ok? Ann ale. Ok, mwen kòd postal la. M p ap kite w wè nimewo account la avèk sosyal la, ok? So, videyo a pral fini la, mwen espere ke w al fè l, epi lè w fini w save, epi konsa, ou kapab. E konsa w kapab avanse pou fè l pou kò w san difikilte. Se te yon plezi pou n te kapab ba w kèk ti enfòmasyon de lif e pou konnen ke ou ka fè lif san pwoblèm.